sal ki tou lèd la nan kay isi a. John kote w? Men wi madam, sa w vle? Monchè pa w twonpe m. Al chache ti dlo pote pou mwen pou m bwè. Dakò madam. Moun yo di yo pa renmen lè w mete, lè w mete. Kote bèt sa? M ap vini wi madam, m ap vini talè. Fè rapid mwen non. Madam sa son pwoblèm, depi l bezwen madam, fè rapid. Gen dlo madam. Nan ki eta gode w pote dlo sa ban mwen la a? Ou pa respekte m ditou non, ou vini pou pran yon gode plastik, ou pote yon dlo ban mwen pou m bwè? Dlo a pwòp madam, se lè ou vini a pou m pran dlo. Kot gode ki pwòp la, mini wi. Monchè pa fou. Tande lè mwen pran pran dlo a, monchè pa plastik chaje a la ban mwen. Li vin gate san moun la. Ma sa, sa, sa n ap chache vin met nan kay la la. M bay yon san pou ti gason an twò sal. Sanble a moun ki fè maladi tibèkiloz. Kote w la pa vin chèche dlo a? Men wi madam, ou konnen mòb la te yon ti jan sal, m t ap lave l avan. Ti jèn la byen wi frèm. An etan sa sa. Humm pa ka al nan kay la. Dlo a cheche madam, m ka ale kounye a ou pa tap bezwen m ankò. La seche vini, eske la seche mande w? Kote sa seche a? Men madam. Kote? Men dlo a cheche madam, poukisa w oblije ap fè m sa? Bon dlo a cheche. Sa ko wè. Men eske kote fanm nan la mwen frèm. Kote tan sa sa man kote kote ko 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 kote doche soti avèk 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 sak sanble moun ki fè maladi tibèkiloz la. Men tande madam ou pa bezwen m ankò. Men eske kote fanm nan. Ok. Mezanmi, hey, jodi an Marie pa nan travay nan nèt, m pa konn sa k pase l non. Li pa biwo m Jezi. Gade ki lè l fè epi m fèk parèt nan travay. Tèt chaje m ka direktè an revoke m non mezanmi. Ça va? Oh Rudy, sa k pase? M panse w pa la wi. M te la, talè m pase la m pa wè w, sa k pase menm? M te la wi, m te la, m poze. Bon sa k pase jodi a w bèl konsa menm? Hey, tèt chaje. Ou konnen pitit depi e travay w ap vin travay, fò w rele sou kò w, fò w vin yon lòt jan. Ok, ok. Sa w konnen pitit, machin sa ap ban m pwoblèm, m wè tout sa m fè sou li pa janm ka rezoud pitit. M pa konn sa l genyen, l ap plede ban m pwoblèm. M pa konnen non pitit, m pa konnen si se yon moun y ap tcheke pou fè, pou ranje l pou mwen, m pa konnen. E sa pou m ta fè a dirèk la pou ta pale, epi gon anplwaye pou sa isi a, kòmsi pou l ranje tout bagay. M te pale ansanm avèk dirèk lan, dirèk lan te di m l ap fè teknisyen an vin ranje sa, li te di m l ap fè l vin rezoud sa, men teknisyen an poko vini non, m pa konn ki pwoblèm li genyen. Bon, depi w wè l te di w sa, depi w wè l te di w sa, l ap voye vin ranje l pou ou. An pasan, dosye yo kòmsi m te gentan prepare la, m te pote yo pou ou. Epi pou aranje tout bagay. Ah ok ok, pa gen pwoblèm, m ap rantre yo, m pral ranje la. Tout ou di m tèlman gen travay pou m fè la pitit. Hey, se yon bagay ki grav wi. Antouka, m ap fè fason pou m wè si m aranje, si m aranje sa, m ap mete yo sou òdi. Ok? Anben ok, pa gen pwoblèm. Antoulèka, travay. Dakò, dakò cheri, n ap pale. E an pasan, dirèk lan poko vini non, ou wè ki lè l ye dirèk lan poko vini pitit? Oh, sa w di m la, sa k pase menm? Hey, m pa konnen pitit, te genlè gen kèk fanm li t ap enjoy avè l yèswa, dòmi fè anpil, li pa vin nan travay lan bonè. Poutan e kote l ta prale la wi? Ebyen, bon, w pa bezwen al kote l ankò paske dirèk lan poko vini non, talè m sot nan biwo an, m vini pou m al pale yon bagay ansanm avè l epi m pa wè l. Oh, oh, ebyen ok, m ap tounen nan biwo m. Ebyen n a pale talè baba. Ebyen ok, pa gen pwoblèm nan, w a tounen aprè. Ebyen ok, m ap tounen aprè. Ok. Kote John nan pou m voye l al achte yon bagay pou mwen non. Kote kòb la? Gade desen. pou di m li pa t vin la, li pa t gentan vòlè kòb la la. John! Demaske kò w, ou avanse twò pre. Vin al achte sa deyò a pot ban mwen, mwen fè sa ak li. Ok madam. Pwazon dle ladan w tande, al achte 30 dola pou pot mwen on loze. M fè sa ak li, m krache atè a m ap tann ou. M bliye sa w te di m al achte a madam. Se sa! M di ti restavèk la al achte 30 dola, 30 dola pen ban mwen on loze, m tande l ap vin di m li bliye sa m te voye l al achte a. M ap vini kounye a, dakò madam. Fè sa rapid wi! Ok. Atansyon! Oh! Vava? Bonjou, ti Edna. Ah, kòman, kòman, kòman ou ye? M anfòm, wi. Sa va, sa madanm, sa ou kite mwen la? Ah, m te kite yon ti bagay pou ou wi, m te gen yon dosye m t ap rantre jodi a. Ah, ok, ok. Dosye, dosye ou di yo? Ya, Roody. Oh, sa pa enpòtan, enpòtan, enpòtan. Ebyen, ou pa bezwen ban m sa, ou mèt ban m sèl sa. Ok, lè m rive, m ap gade l, epi m a konn sa k ap fèt. Ok, papa? Ebyen, ok. Bòn jounen. Dakò, mèsi. Dirèk lan. Wi, wi, papa. Roody te desann kote w, wi. Ah, ou di? Wi, li genlè te bezwen ou, men ou genlè pa t nan, ou pa t nan biwo non, paske ou potko vini. Ah, ok, ok, m potko vini. Donk, lè l, si l retounen kote w, w a di l a rive jwenn mwen nan biwo a, ok? Ebyen, ok, dakò. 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 Ebyen, ok, papa. Ok. Bòn jounen. Mèsi, ou menm tou. Dakò. Wi. Valiz ou m wè w te kite pandan w te chita anlè a wi, m pa konn sa k pase. Kòman valiz mwen m te kite a? Men wi, se valiz ou. Gade eta ti gason an. Bon, dezole, m pa t konn si m t ap deranje w, se ke valiz ou m wè w te bliye epi. Kiyès ki fè w? Gade eta li, gade leta, gade eta l nan lari an, gade. Sa pou di m la vòlè te bezwen vòlè sa k ladan yo a? Mèsi anpil, sof ke valiz la m te pot pou ou, bon, ki fè w ka di m sa? M oblije ale. E pa de kesyon de sa, men, oh, ki eta w, gade eta, ki eta w ye nan lari an la? Ebyen ok, m ale, se te yon plezi. Oh, men ti gason oh. Gade eta li nan lari an, jak sal, tirè l ye. Ok, e bon. Ok, nice. Ok, mesye, machin nan pa bèl men. Pwoblèm sou pwoblèm. Kounya la m pral chita pou m regle bagay sa yo alame. Ok. Pwoblèm. Sa kòlèg mwen di la, se pa mal. M pa gen bagay sa pou regle. Sa, sa, oh. m di sa, fò m mande sekretè la ankò èske l pa t. An m fè sa lè mwen pase a. Tèt la pa la, pwoblèm, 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 pwoblèm. E pa jenòm nan poko rive toujou. Tann dat nou rele l pou machin nou pran kat nan, bon men pa m nan ankò kounye a vin gen pwoblèm. Tann dat sa pou misye poko ka vini toujou, bon fò m chache yon bagay, fò m jere misye menm, fò m chache yon bagay pou m jere pwoblèm misye a menm. Misye ap pede vin anreta nan travay men gen valè dokiman la, m ta pran m te antre sou machin nan m rezoud sa, la gen pwoblèm mesye. Kot misye ye dat dat sa poko rive a menm. Donk mwen menm m pa ka konn kot misye ye tann dat sa menm. E fò misye vin rezoud pwoblèm sa pou mwen. Pwoblèm men, kòman ou lakay ou pwoblèm. Bon men ou rive nan antrepriz la se pwoblèm pi rèd. Bon men, moun yo gen espre yo fè wi. Gad yon pakèt dokiman yo pot bay moun la, men san rezoli, bon kòman mwen menm m pral prepare, kòman m ap fè prepare men, kòman m ap fè prepare pèyman pou yo men. Sèl meni, sèl kòlèg Roody k fè sa wi men, sèl kòlèg Roody k fin ban m tout bagay yo. Non fò m, fò, non, m pap ka pran sa nan men, m pap ka pran sa nan men sekretè la. Fòk li jere sa. Fòk li jere sa. Fòk li jere sa. Oh, bonswa papa. Oh, sa k pase Kendy ki fè kounya w vin travay? Ah, madam, m tèlman te gen yon bagay, te gen yon enkonvenyan la, se fot de di ke m vini. Ok? Paske patwon an rele m lontan la pou m te vin òganize bagay yo pou li. So, e sa k fè m te pran yon ti tan, men fò m te vini kanmenm. Tout kote e pwoblèm wi. Donk nòmalman fò misye te gentan rive la li menm. Fòk misye te gentan rive la. Oh oh. Alò m pa konnen èske patwon an la deja? Wi patwon vini deja wi, l vini yon bèl moman. Li nan biwo l la. Oh, bon kounya la li ka pral fache la sou mwen. Bon, l pa oblije fache sou ou si toutfwa li ou te gen yon ti enkonvenyan ki te koz ou pa ka vin bonè. W ap pale ansanm avè l pou l ka konprann ou. Enben ok. Aprè sa, tout bagay anfòm? Wi, tout bagay anfòm wi. Ou konnen, n ap travay. Ah, m wè sa. Ebyen, m ap rive kot patwon an la, epi aprè? Ah, ebyen ok, pa gen pwoblèm non. Dakò cheri. Dakò. Wi, antre. Oh, Kendy. Patwon. Anfèt, nou te byen bezwen. Ah. Tu peux s'asseoir. Bon, mesye Kendy, kòman w ye menm? Bon, nèg anfòm wi la. An pasan, sa k pase? M wè w vin nan travay la anreta la. Bon, patwon, m wè sa. M wè m anreta vre. Men, vi avèk sa m te rankontre sou wout mwen, m te oblije pa t ka rive bonè. Ah, ok, ok, ok. M konprann sa. M konprann sa, men pa fè sa ankò. Nou p ap ka pran l konsa nan antrepriz lan. Ou konnen gen de travay ki pou fèt, e ou pou angaje pou fè yo. Donk fòk ou pran yo de bonè. Ou konprann sa m vle di w la? Ok, ok. Donk, ou ban nou anpil fayit. Men maten an la m vin la, ou konnen w te fè sèvis nan machin sa deja. Ah wi. Li ban m menm ti pwoblèm nan. Toujou menm pwoblèm li pa vle moute. E, li pa vle limen. Li pa vle limen an. Ok. Donk li pa vle limen. Bon. Anfèt la m gen plizyè dosye nan men m la. Se sou machin nan m te mete yo. Donk m oblije ap reklase dosye yo. Donk w ap wè se nan fèy kounye a m oblije remete yo. Donk ki pa an favè m. Paske dèfwa, m pa bezwen al a tout ap fèy mwen yo, papye m lakay mwen. Ok, ok. Donk machin nan, m tou avè l lakay m, m ka tou travay pandan m lakay mwen. Ou konprann sa m vle di w la? Alò ou konnen, mwen m pa konn fè sa yo deja. Alò ou konnen, depi w rele m otomatikman, Ya, m konprann sa, m konprann sa. La, si se pa t sa, m pa t ap gen tout konpasyon sa pou ou. Ok, ok. Ok. Bon, mesye Kendy, sa s on plezi, wi menn, s on plezi. Donk, ou konnen, kay pou ou deja, w ap antre nan biwo w ansanm avèk machin yo. Donk, w a fin travay li. Dayè, ban m di w, gen plizyè machin ki an pàn. Pa m nan se nesesè. Ok. Donk, nòmalman, si w pa ta gentan ranje pa m nan, ranje youn pi o pli vit pou w remèt mwen. Ok, ok, ok. Paske m bezwen machin nan, se enpòtan. Ok? Ok, pa gen pwoblèm. E, donk, m pa konnen, w ap antre nan biwo avan, apre sa w a retounen vin chache l. Ya, m pral aranje anndan epi m ap vin pran yo. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. E, an pasan, fò w ta montre m lòt machin ki gen pwoblèm yo tou. Ya, ok, ok, m ap fè sa, m ap fè sa. E si m pa ta gentan fè sa pandan jounen an la, paske fòk ou ranje pa m nan mwen. Donk, m ap, avan m ale, m ap pran tan dispo pou m gentan rezoud sa, ok? Pandan w ap pase bò biwo kòlèg ou di an, e fè l soufle l ke m la. Paske m sispèk li pa konn si m la, ok? Ok, ok. Sispèk sa. Donk, eben, mesye Kendy, se yon plezi, wi, man. Ebyen, ok, aprè. Sèlman jere reta lan pou nou. Men pa gen pwoblèm. Ok? Dakò. Bòn jounen travay, papa. Pataje. Ok, ok. Bon. Papa? Oh, apa w gentan tounen? Ah, patwon an la, li gentan pale anpil wi, men m bon sou li. M konn sa, m konnen w gen pawòl. Ah wè, e li menm mande m pou kòlèg Roody, m pa konn si l vini. Èske pandan w la li pase? Wi, Roody te vin la talè a. Oh! E mwen pa t ap rive ditou? E òdinatè m ye. Tèt chaje, ebyen, m pral monte anlè a kote l lan pou m ka voye l pou dirèk la epi aprè sa pou m ka al fè yon travay nan biwo pa m. Ebyen ok. Ebyen ok? Dakò. Dakò. Oh, kòlèg! Ki la? Sa va nou? Monchè kote w m ta pral anlè a la. Oh, sa k pase menm? M sot kot dirèk la la, m t ap pale yon bagay avè l, li te rele m depi maten. Pou m te vin òganize òdinatè yo ki gen pwoblèm nan. Kounye a la m sot kote l la, li di m konsa, fò w konnen l vini, paske l genlè gen pawòl, m pa konnen si w te bezwen l oubyen li k bezwen w pou w al kote l. Pa gen pwoblèm. Yo, sa gen la G? Ah monchè, nèg yo al regle yon mouvman la, men mouvman depi l mal mal pase, m ap fè tèt tou le 2. Ok. Wi, m gen pousantaj pa madanm monchè. Epi m ap rele lòt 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 sòlda epi pou m fè l pase nan baz tou. Ya. Non, tèt frèt monchè, tout bagay yo ap regle, tout bagay sou kontwòl. Antre. Oh, kòlèg. Oh, sa gen la? Ah, anfòm wi, pa. Mwen byen menm. Depi lè, depi lè, depi lè m te fin wè w la, wè, nou pa janm wè ankò. Mwen chita monchè, ah, lakay ou ye papa. Sèlman. Sa k regle menm, sa k regle, kòman madanm ou ye? Mwen anfòm menm, pouse pòt biwo a mwen. Monchè, papa. Yo, gen pou n pale, papa. Oh, ah men, anpil bagay pase, ou konnen menm, nou te jwenn yon patnè nan lari menm. Ou te fè m fè kòlè, nou pran patnè w ale avè l, antanke m pa t menm dakò baz. Mwen patnè sa ou wè m t al lakay avè l la, si m te kite l nan lari a, m t ap mouri. Sa w di m la menn? Bon bagay wi. Se son blan ti gason men, blan ti gason. So, sensèman, m ka di e sèl madanm mwen menm pou moman yo la k ap bay ti panik men. Ou konnen baz, l ap toujou bay pwoblèm monchè, l ap toujou bay pwoblèm baz. Ya, m konn sa, m konn sa, m konn sa wi kòlèg, m konn sa. Men w konnen men, avèk anpil, anpil difikilte men. So, pwoblèm m gen ansanm avè l nan kay la men, se ke li fin aksepte men. Se an aprè men l ap vini bay yon pakèt bagay. Si m di w yon bagay madanm mwen fè, ou ka sezi. Menm nou nèg ki nan kay yo tou, m ap rive sou yo paske fò yo peye, ou konprann, bagay yo pa konsa. Ya. Ok. Bon, m ap rele w aprè yon 10 minit paske gen 2 sòlda ki vin jwenn mwen la epi nou gen yon antant yon antant nou pral fè la pou n ka planifye kèk bagay. Ok, pa gen pwoblèm. Ok sòlda, m ap rele w. Sa k tonbe m ap fè w konnen. Ya, pa gen pwoblèm non. Ya, pa gen pwoblèm. Ya. Li pran jenòm nan la pral mete l dòmi anndan yon douch. E lè m antre mèt la, lè m pral, lè m ap antre, m pral, ou konnen. M te gentan fin benyen men m te gen kèk ti aktivite m t ap fè, men m desann m al lave men m menn. Oh oh! Lè m parèt m jwenn misye nan douch la. M sezi. M pran, e lè sa m pran misye m al mete l nan chanm li papa. Monchè. Men mèt la, m pa kont li men sèl sa m gen kòm pwoblèm se paske li te fin di m wi. Epi an apre w pran l ou mete l nan douch la. Se sèl sa ki ban m pwoblèm. Monchè se ou kap fèl konfyans a 100 pou 100 baz. Madanm ou pap janm fèl konfyans non baz. Non sa e klè. Li pap fèl konfyans. M konn sa, m konn sa kòlèg. Li pap fèl konfyans baz. Men fò met anpil, gade, anpil siveyans sou misye baz. Ya. Fò met siveyans sou li a medam ou yo nan, kòmsi kap leve a baz, kap grandi a. Fò met siveyans sou li baz, met siveyans pou sa pa pase mal baz. Kòlèg si m di w yon bagay ou pa ka kwè. Jou swa sa mèt la, menm madanm mwen m pa fè konn bagay sa non. M dòmi sou yon chèz. Sa sa gen menm frè? Mesye, sa gen? Ah, ou konnen m poze. Se la menm afè. M poze, frè. Mesye, kòman bagay yo pase menm? Ah, 100 000 nou jwenn wi frè. Nou pa jwenn 150 000 la non papa.